Sajès nèt ale! Nèg tankou Haitian Fresh fèk siyen e Blaze One la, ou wè chak segonn lap fè Blaze One fè foto avèk Adidas, malgre ke yo pa gen kontra avèl, but misye li menm lap takinen Adidas pou l rale Adidas pou wè Blaze One, pou l wè Blaze One kon Adidas di ok banm fè yon gade la, boom li wè Blaze One nan yon stad kòmsi Blaze One gen yon vizibilite kòm 2 milyon view tou. Non sèlman ba misye sponsorship la wi, paske li wè misye gon bagay li bezwen. Ah, m panse yo te siyen deja wi. Ah, monchè, si yo te siyen deja, e pa m pa renmen pale nan biznis e lòt nèg non, but kòm Haitian Fresh anba live la la, e non yo pa siyen baz. Paske si yo te siyen, nou tap wè milyon an deja, nou tap konn, nou konn lè yo siyen. Chanpay mwen. Nou konn lè yo siyen atis yo. Monchè, m pa, bon, m pa t konnen, sa son enfòmasyon ke, bon, sa se ou ki di l, se pa Haitian Fresh avèk Blaze One ki di l nan live la. Men sa rete sou tout rezèv ke nèg yo pa siyen ak Adidas. Sa, m pa ka di l, se Cool G ki di l. An gou, gade, sa m pral fè, men sa m pral fè, wè. Blaze One sign with Adidas. Sajès nèt ale! Google w ap Google la, wi. Yes, sir. Sa la nèg chache kont mesye. Men ni, wè li? Ou wè l an kreyòl, ou wè l la. Èske w wè Adidas la, sou sit Adidas la? Men ni, èske w wè l la? Oh, donk se nèg yo ap target mache a. Exactement. Nèg yo ap target konpayi an. Ki se yon bon estrateji. Ki se yon bon estrateji, paske nan biznis nou ye a, li enpòtan pou nou ap target market Thank you, my love. mainstream yo. Paske lè nou target market mainstream yo, li benefisye nou. Paske nan fen jounen an, si an di yo siyen Haitian Fresh la, oubyen yo siyen Blaze One la, li benefisye nou tout. So far, m panse nèg yo ap byen travay paske ou ka wè yon diferans nan Blaze One fonksyone a misye. Bon, se toutafè, toutafè, paske kote nèg la te ye avèk kote l vin ye la, ou wè chanjman an. Èske Haitian Fresh, èske Haitian Fresh li menm li siyen avèk Adidas? Ou vle m Google? Tande. Non. Se paske m poze yon kesyon, se paske Magic Kenny di sa la sou live la. Haitian Fresh se youn nan atis ki travay di menm jan avè m, menm jan tout lòt nèg yo. E Haitian Fresh frape pòt anpil atis, Haitian Fresh ap manyen kòb, li envesti nan tèt li, li envesti nan sa l ap fè a, li gon vizibilite. Men reyalite a baz mwen, nou wè Haitian Fresh te avèk Waka Flocka, nou wè Haitian Fresh ta Wyclef, nou wè Haitian Fresh ta yon pakèt moun. E an reyalite, pou mwen menm kòm yon nèg k ap gade aleksteryè, m pa ka di nèg a siyen avèk pèsòn, paske m pa wè l sou entènèt la, epi lè w al sou sit Adidas la. Ou pa wè ke yo di yo siyen nèg la. Nan fen jounen an, tout atis ke yo siyen yo baz, nou wè yo, epi yo fè yo pwomote bagay la. Ok? Si Adidas te siyen avèk Haitian Fresh, ou t ap wè Haitian Fresh parèt an Ayiti la, e kado l ap fè, l ap fè ak tenis, avèk vètman Adidas kote l ekri Haitian Fresh. Nou nan biznis, nou pa vin kraze moun, men nou senpleman pote reyalite a bay fanatik yo. Paske nan fen jounen an, nou tout ap goumen pou n fè sa ki rele crossover a. E crossover Non, non, nèg yo ap byen travay. Si se konsa li ye, nèg yo ap byen travay, wi. Bon, pou mwen menm, nèg yo ap mal travay. Bon, sa se ou menm k ap di l la. Bon, m di poukisa nèg yo ap mal travay. Si w bezwen byen travay, gon vizyèl pou vann blan. Paske Adidas pa yon ti konpayi, brother. Ok? Ou pa ka gen, ou pa ka kite atis ou ap fimen bòz sou entènèt la devan tout moun. Paske Adidas gen timoun k ap achte machandiz yo a. So gon jan pou vann, gon jan pou rale moun nan vin jwenn ou. Bon, antouka, m konn wè Chris Brown ap fimen bòz sou entènèt la, wi menm. Èske w wè l gen, èske w wè Chris Brown gen endorsement? Bon, m pa konnen, m just saying. Ok, mo a se pa sponsorship, se endorsement. An Ayiti yo rele l sponsorship. Ozetazini nou rele sa endorsement. Ok, but jan m di w la, se pa antre m ap antre nan ni Haitian Fresh, ni Blaze One. Eske Haitian Fresh la, bon, son nèg m salye, men m pa ka di m zanmi Haitian Fresh, son nèg mwen salye, men eske misye nan live lan la toujou? Si misye te la, m t ap renmen misye fon ti pale wi la pou. Bon, ban m desann pou w ka pran misye, ban m desann pou w ka pran misye. Ok, ok, alright, alright. What up, what up, sa k ap fèt? Roody gade, gade, m ap pale avè w, ou se yon nèg m respekte anpil, ou konprann? M respekte w, paske Ayisyen renmen w, ou konn fè mizik, epi ou se yon nèg, ou wè lè m t al Ayiti a, avè w sèlman m te pran foto. Ou konprann? Paske m respekte w. M al nan, m al nan live ou a pou m just gade paj ou a, right? M ap gade w, m di te m al moutre misye love. Lè m gade m wè yon nèg lèd nan paj ou a papa m pa janm wè nan lavi m. M wè misye ap pale de bagay tchenma, kaka krache ap sot nan dyòl ka. M di gad yon nèg lèd, ki nèg kaka sa? So m gade, m gade anlè, so m gade anlè a pou m wè ki non kaka a. M konn Roody, m pa konn yon lòt moun. So m gade m wè bagay la di Koudji. So m di ok, te m tande sa kaka sa ap di. So lè misye ap pale avè w, Misye, misye konnen si l di non m l ap gen buzz. L ap gen buzz. So men m ap jwe avè w, m ap mete Blaze One. On sèl bagay m pa t renmen, lè w te, lè w te di, ou di, ou di 4 non nèg. Ou di non Fentan, Mizolan, avèk lòt 2 nèg yo, ou pa di non Blaze One. So m te fache avèk sa paske pa gen yon moun ki ka pale de, de Etchema, bagay mizik Ayiti, ou pa di Blaze One. Menm jan a ou menm, pa gen moun ki ka pale de, de, de mizik, ou pa di Roody. Ou konprann? Fò moun ba moun respè l pepe so. Men avè w, m ta m ta pral jwe avè w, but m di non, te m te m tande kaka sa. So misye kòmanse avèk Blaze One. Misye ap di, ah, te m al google Blaze One nan vye konpitè kaka gen an. M pa konn si e bagay telefòn, telefòn iPhone 2, iPhone 3 ap vin di google. Gade, te m di w, ou wè, ou wè si w al nan paj mwen an, lè m sot nan telefòn avè w, mete kontra m nan paj mwen an. Mete l. Di misye moute m yon foto lè l t al nan BET. Ok, ok. Banm di w, Haitian, sa k ap fèt? Monchè, m t ap fè ti Nou la, nou fout la. Ok, m t ap fè ti live la pou nou pale de kijan nou ka crossover market la, so kijan yon Ayisyen fè pou ka travèse e soti isi ale, ale sou mache entènasyonal la. So, Wi. sa nou t ap pale, nou te pran Koul G, pou misye te bay opinyon l. So, misye te kòmanse bay opinyon l, epi lè w vin parèt la, epi nou felisite w, nou salye w, Nou felisite travay wap fè a Blaze One nan paske jodi an nou wè Blaze One diferan, moun gade Blaze One a on lòt je depi lè w kòmanse travay avèl la. So, sa nou tap di yo nou tap pale nan avantaj ou de fason nou wè w trete Blaze One kòm on atis ke ou siyen. Donk nou tap pale nan avantaj ou. So la kounye an la, Kesyon ki te poze, misye, lè m pale misye de Adidas ke ou fè Blaze One siyen, Li kaka sou Blaze One. M te tande l wi, Roody. Misye, talè gran frè, talè. Ban m wè talè a m kite w kite m pale. Yeah. Kounye an, misye di konsa, Blaze One pa siyen avèk Adidas. M di, bon, mwen menm, mwen panse ke Blaze One siyen ak Adidas paske mwen wè plizyè foto ke ou menm ou kòmante, m wè misye a plizyè vètman Adidas sou li. So nan lespri m ak nan lespri anpil Ayisyen, Blaze One siyen avèk Adidas atravè Haitian Fresh. Wi. So kounye an, misye di Blaze One pa siyen avèk Adidas, si Blaze One te siyen avèk Adidas, li tap sou Google. Misye monte sou Google, li tape Blaze One Adidas, epi li montre m ke rezilta a li pa sa. So, Magic Kenny di ke gen plizyè tip de kontra ke Haitian Fresh gen dwa gen avèk Adidas. Li gen dwa pa e, yo te, yo te pale de yon mo ki rele endorsement, m pa konn sa sa vle di. M pa konn, m pa konn ki za detay kontra yo ye. Men pa kont, pa gen yon nèg ki te disrespect ou. Nou pa disrespect ou, nou pa pale nan fason pou n diss ou. Okontrè, nou se Ou pa, ou pa di anyen, Roody, but pa kite kaka mouri. M ap kraze bouda misye. Misye fout pa, gade, gade, m kite w pale, Roody e frè m ou ye, e frè m ou ye. Nèg Koudji a, depi m wè misye, la, li, fò l al dòmi. M pa, m pa kyè sa w ap di a. Misye, misye, misye pale mal de Blaze One. Li te dèyè fè komik. Ou pa fè komik avèk elefan. Ou pa fè komik avèk elefan. No. M siyen avèk, m siyen avèk Blaze, m siyen avèk Adidas. Si m siyen avèk Adidas epi Blaze One siyen avè m. Li siyen avèk Adidas tou. Li siyen avèk Adidas. Ou konprann? So, so, e, e, m di sa menm, menm, menm 100 fwa. Men, gade, Blaze One, nan, nan on semèn, Adidas voye menm 5 malèt, 5 rad, bagay, bagay rad pou Blaze One. M siyen avèk Blaze One, so, m siyen avèk Adidas, so Blaze One siyen avè m, so Blaze One avèk Adidas. Li ka met Adidas. Ou janm wè Adidas di m pa avè l vre? Nèg ki nan paj mwen an, misye gen 100 milyon dola. Tracy McGrady. Tracy McGrady, misye siyen, e misye ki mèt Adidas la. Li menm ki mèt Adidas la, li menm ki siyen m. M lakay li, m moutre foto a, m moutre kontra m. M moutre kontra m. Bon bagay man. Nou fyè de ou, lè nou wè bagay sa yo, nou fyè de ou. E sa ki pi bon an, se ke ou pa egoyis, ou pran Blaze One mete anba lebèl ou pou sipòte l, pou ba l tout bourad ki nesesè pou misye ka blow up jan l bezwen blow up la. Paske Ayiti pa ofri moun anpil opòtinite. So lè yon nèg jwenn yon nèg ki aletranje ki petèt eseye ba l love la, so sa se yon bagay pou nou gade gran. Nou gade Blaze One yon lòt jan kounye an. Nou apresye travay w ap fè avèk misye a. Nou fèk kòmanse travay. Blaze One poko fè anyen. Nou fèk kòmanse travay. So sa m ap di w la, nèg Koudji a, nèg Koudji a, lè misye fout ou yon manti nan lav ou a, li di li t al nan BET, li moutre papye l. BET rele m, m pral fout poste email, BET ap email mwen, bay VIP m. Di misye moutre sa. Langèt manman kaka l. Bon, m al nan BET. Nan ki BET sa? Kaka t ale, ap fout vin bay Ayisyen manti. Misye t al danse nan BET wi, m kwè. Danse ki bò? Danse ki bò? Danse, danse deyò a. E misye te pake limouzin mwen an. E misye te pake, m pa janm wè kaka a sou BET. Si l pa moutre m yon foto sou BET, e manti. Men m ap moutre kontra m, m ap moutre email mwen, m ap moutre tout bagay. Sa l bezwen. Yo ban m 700 mil dola pou ba Adidas la. Sa e ti kòb li ye. Sa e kòb tenis mwen li ye. M pa mete Adidas, m mete Gucci, m mete lòt bagay. But Adidas la m te fè sa paske nèg ki siyen m nan se Tracy McGrady. Li nan paj mwen an. Milyonè pa bay manti. Misye gen 100. Bon, nèg la gen yon commercial nan Adidas e m lakay li avèk kontra m. Ki moun ki ka egri nan sa? Misye ta, li t ap griyen dan l avèk Blaze One Pepe. Li t ap jwe a Blaze One. Misye gen jalou pou Blaze One, Roody. M pa ba misye ankenn pas, pas menm menm. Depi m wè misye Miami, aswè a m pral lage nan bouda l. Tout Ayisyen ki avè m, depi w wè Koudji, moutre m, moutre m yon videyo w ap bat kaka a pou 10 000 dola. M pa nan fuck, m pa nan jwèt a kaka ankò menn. M pa nan jwèt. M pa kwè misye nan konpetisyon lajan avè w, m pa kwè misye nan konpetisyon. Li pa kab! Li pa kab! Misye pa nan konpetisyon pi gwo non avè w. Misye se yon jèn ki menm jan a tout nèg k ap brase lari a, k ap brase lavi. Misye se yon jèn pwomotè, misye ap chache tout kote, misye ap chache koneksyon pou l vann tèt li. Sa l ap brase a malmounen, sa l ap brase a malmounen. M pa janm tande de kaka nan vi m ap vin di l ap brase. Misye, gade, misye al nan lavwa, misye di, Roody, men m avè w, se gwo atis, ki ou menm avè Roody sa? Roody gwo atis, ki ou menm? Kaka, ap vin di l ap brase, sa l ap brase a? Maymounen, Sa l ap li pa sa l ap brase tè a. Gade, gade Roody. Gade, te m di w m se yon nèg, m byen relax, m byen humble. M al BET 10 fwa. Lè m al nan BET, m pa chita dèyè, m chita devan, front row. Tout moun wè m. So pa gen manti de sa. Poukisa, poukisa pou yon nèg lèd konsa, wè l ka ouvè dyòl li pou l di Haitian Fresh frè m? E poutèt sa m fache a. Nèg konsa pa sipoze ap site non m. Yo, ban m montre yon bagay. Gade, wè la, Gen 5 dwèt. Yeah. Yo tout pa menm longè. Yo tout pa menm longè. So, maybe, misye gen dwa se dwèt sa li ye, mwen gen dwa se dwèt sa, ou ka se dwèt sa, on lòt se dwèt sa, on lòt se. Chak dwèt sa yo itil. E si nou tout pat diferan, nou tap gon mond ki san sans. Fòk gon nèg tankou ki gen kòb, pou gon nèg ki pa gen kòb tankou Blaze One pou la pou sipòte, se youn ede lòt, youn sipòte lòt. Fòk gon nèg ki gen talan tankou m, pou gon pwomotè tankou Cool G ki pou m travay ansanm avè m, ki pou fè m jwe New Jersey oubyen Boston. Sa vle di, fòk gon DJ tankou Magic Kenny, DJ Roger, ki pou la, ki pou woule mizik yo. So nou tout pa sanble, nou tout pap janm gen menm kòb, nou tout pa gen menm non, menm konpòtman, menm atitid. Sa vle di, diferans lan se li ki fè mond lan sa l ye a. Fòk mond lan diferan, fòk chak moun gon tanperaman diferan pou mond lan kapab gen sans. So sa ki enpòtan menn, m pa kwè se blaze Haitian Fresh, blaze Roody Roodboy, blaze Cool G ki enpòtan nan moman sa, nan moman difisil ke mond lan ap konfwonte la. La nou bezwen lanmou youn nan men lòt, lanmou youn pou lòt, youn sipòte lòt nan moman difisil sa. So what we need is love. Nou pa bezwen divizyon nan moman. Non monchè, e bèl bagay, men m toujou bay love. Love la pa fout ban m anyen. Love la e kaka kankou Cool G l ban mwen. M te toujou bay love. Love la, lè w bay anpil love, moun te respekte w. Ou konprann paske misye, gade men menm, men menm ki Haitian Fresh la, ou pa janm tande m di yon bagay mal de Roody Roodman. Roody Roodman. Poukisa? M pa janm di sa. Ou, sa w di a byen, ou byen pale. But moun ki pale de egri yo, e yo menm ki pi egri a. Misye nan paj ou ap pale de lòt atis, ap pale, ki fucking moun ki konn misye? De twa Ayisyen Ayiti ki pa menm gen televizyon, ki wè kaka a lè l al jwe andeyò. Ki bagay sa? Misye pa sipoze ap vin nan live ou, ap lonmen nonm, ap pale kaka. E sa m ap di w la. Ou konprann? Gade, Blaze One, Blaze One a gen 10 an l ap fè mizik Ayiti. M pa janm wè yon atis moutre misye love. M pa janm wè yon atis ba nèg la, ba nèg la. Gade, si w mande pèp la ki moun ki pi gwo atis Ayiti, y ap fucking di w Blaze One. Ki bagay Cool G, bullshit, misye nan paj avè w, ap lonmen non nèg la, ap di nèg la pa siyen Adidas, ap pran pòz ap Google nan vye telefòn santi kaka l la, ap Google. Ki bagay sa? Bon nèg la avè m, si m di l avèk Adidas, l Adidas. Blaze One nan yon kay 300 mil dola kounye la. E pa bagay de kòb Roody, gade, chak tan moun ap pale avè m, yo toujou ap di, eh, mesye gen kòb, e pa de bagay kòb frè m. M travay di nan peyi sa. M gen chante avèk Lil Wayne, Rihanna, tout bagay sa yo nan fucking YouTube. M t al nan BET pou kont mwen, moun pa ka, gade, m ka pa gen talan sa w gen an, but m ka travay pi di ke ou. Ou konprann? Tout moun bon nan yon bagay. Ou konprann? M pa ka fè sa Roody fè. But m ka fè bagay Roody pa ka fè tou. But ou menm m toujou respekte w paske Ayiti respekte w, ou reprezante Ayiti. Nèg konsa, ou pa ka ap liche bouda Davido. Davido pa give a fuck about Cool G. W ap fucking pale, pale de atis ayisyen. Si w vle met tèt nou ansanm, respekte atis ayisyen. Ayisyen, atis ayisyen liche bouda lòt moun twòp. M pa renmen sa frè m. M pa renmen sa. M toujou ap di sa nan live mwen. Ou sipoze ap fè 20 mil dola chak pwogram ou fè. Chak pwogram ou fè. Antouka, brother, m te kontan pale avè w, man. M kontan ke w siyen ak Adidas. E n a pale yon lòt fwa, man. Anpil love pou ou, man. Respè, kontinye travay, man. Zoe Pepe, mèsi. One love. Man, nou kaka. Pa m lonmen non. Sa k gen la, gade sa k gen kaka. Gade, non, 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 ou vin nan paj mwen, so w ap kite m pale, epi m ap kite w pale. Si w pale kaka, m ap just retire w. W ap kite m pale, epi m ap kite w pale. W ap fè l konsa oubyen w p ap fè l? Go ahead, talk. Ok, so m al anba live Roody a, ou konprann? E poutèt Roody m t al nan live la. So m wè yon nèg lèd kankou w ap pale, m pa konnen w. So m wè w ap pale, so ou kòmanse pale, w ap pale de Haitian Fresh, bullshit. Ou pa konnen m, m pa konnen w. Premye fwa m wè w nan bagay live Roody a. So, w ap vin pale de Blaze One pa siyen avèk Adidas. Si m siyen avèk Adidas, Blaze One siyen avèk Adidas. Sa w konnen de Adidas? So, non, kite m pale, epi w a ouvè djòl santi w la. Sa w konnen de Adidas? Adidas ban m 700 mil dola. Aba m mete kontra m nan paj mwen. E sa w te vle m mete l? Ou pa ka egri konsa menn. Ou t ap pale avèk Roody, ap di, an bann Ayisyen egri, an bann Ayisyen egri. E ou menm ki fout egri. E nèg lèd kankou w ki rayi atis ayisyen. Sa w fè pou Ayiti? Non, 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 pale, m ap pale epi m ap kite w pale. Sa w fout fè pou Ayiti ou menm? Sa w fè pou Ayiti? M voye kòb pou Ayiti. M ap fè lopital pou Ayiti. Sa w fè pou Ayiti? M ka pale kounya? Non, ou pa fout ka pale. Nèg lèd, m ap pale ou menm ki vin la. E nan paj mwen w ye. M pa bezwen w nan paj mwen. But ou vini, so m ap pale epi m ap kite w pale. Ou pa konnen m. Èske w konnen m? Èske w konnen m? M ap mande w yon sèl kesyon. Èske w konnen m? Yeah. Kòman w konnen m? M pa janm wè w nan vi m. Ou konn kote m konnen w, mwen konnen w, e, mwen te nan swap shop la, ou te antre nan swap shop la, lè w ta pral fè mizik avèk Wyclef, ou ta pral shoot yon videyo, ou te vin kot Chinaman, epi ou te Ou wè m, ou wè m, ou pa konnen m. Kanpe sèk, ou di m ou pral Ayiti, epi kounye a lè m met Ti Frè sou liy nan, Ti Frè, Ti Frè Zo Pound, Ti Frè di w. Ti Frè, Ti Frè, Ti Frè te avè m lontan. What's up? Yeah, Ti Frè di w pa t ka vin Ayiti, epi m rele Ti Frè, m di Ti Frè, nan monchè, kite nèg la reponn. M pa t ka vin Ayiti. Bon, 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 m al Ayiti 7 fwa, w ap pale kaka. M al Ayiti, Ti Frè te vin nan otèl mwen. Paske m te di Ti Frè kite w antre. Ou menm ki te di Ti Frè kite m antre, on nèg kankou w? On nèg kankou w? On nèg tankou m. Poukisa w ap bay moun manti konsa? W ap di ou menm ki. E pa sa m mande w. Nou pa pale de Ti Frè. M ap pale de ou menm. M pa konnen w. M pa janm pale avè w. Ou ban m yon telefòn nan flea market la, ou di men Ti Frè nan telefòn nan. Sa pa vle di m konnen w. Manti. Ou konn sa k nan bank mwen? Hey, m gen videyo a wi. Èske w konn sa k nan bank mwen kaka m ap mande w? Ou konn sa k nan bank ou brother, m pa bankè. Eben, poukisa w ap ouvè dyòl ou ap vin di non m? Nigga, one thing I can tell you though, I'm more talented than you are. More talented nan kisa? Nan souse grenn? Nan souse grenn? Grenn atis. Sa ou fè a Mendel. Ki chantè ou gen, ki chantè ou gen ki nan BET? M gen, m gen 2 ki nan BET kounya. Atis, met mizik nan BET. Non, non, fèmen dyòl ou. Ki chantè ou gen nan BET? E peye ou peye wi, Fresh. E peye ou peye. Peye, ou pa ka peye pou al nan TV. Ki kaka ou pale la? E peye ou peye wi. E ou pa nan BET, nan BET Jam. E gade, tout moun, tout moun t ap gade kaka sa. Tout moun t ap gade kaka sa, e nèg konsa. Manti, ou pa ka bay Koudji manti. Ou nan BET Jam. Ou menm ki egri a, ou pa ka peye. Pandan w ap pale BET a, e mwen gen pi gwo highest ratings on BET 106 and Park. 106 and Park, ki sa w t al fè? Ah, vwala. Sa w t al fè? Anyen. Sa w t al fè? Moutre videyo a. Ban m rale kontra pa m nan, m moutre w, m moutre kontra pa w yo. Kontra pa nan BET? Ki lè, ki lè w te gen ratings nan BET a? Tande, sispann bay manti avan k ou siyen avèk Adidas la, tande. Bro, bro, Adidas ban m yon chèk, m ap moutre chèk la. A monchè. Ey, ey, Adidas konn non m, yo pa konnen w non. Yo konn non m, yo pa konnen w. Brother. Ey, se yon egri ou ye, egri ou ye. Gade, ann pale, si w te devan m ou pa pale konsa. W ap pale nan entènèt la, lè w wè m ou pa pale konsa. Ou te di ti frè kite m ap viv Ayiti. Ban m rewind pou ou. Bon, sou Miami kounya, sou Miami kounya, m vin wè w. Sou Miami kounya, m vin, m fè yon moun vin wè w. Ou pa Miami. M pa bezwen moun ou vin wè m. M bezwen ou vin wè m. Kote m ye? Ou k pou vin wè m. Winter Haven ou ye, Orlando ye. Orlando? Ah kaka, Orlando. Ki Orlando sa? Ki Orlando sa? You don't run nothing, baz. Ey, gade, on egri ou ye. Ou chita la w ap pale, w ap pwopoze ou gangster, ou pa gangster, brother. On egri ou ye. Lè m wè w, lè m wè w, gade, gade. Dènye fwa w te wè m, ou bliye se jan e nèg pa m ankò ou voye vin pale avè m. Ou pa konnen m. Ou vle m rewind pou ou? Ou pa konnen m. Lè Jimmy New York te fè festival down Little Haiti an. Bay seye, si m te wè w, si m fè konsa, yo kraze bouda w. Brother, sispann pale tenten, tande, brother. Si m fè konsa, yo kraze bouda w. Kaka w ap pale, brother. Eben, kounye a na wè lè m wè w, langyèt manman w. W ap pale, w ap pale de lòt. Ok, telefòn ou anba, pale non. Pale, so, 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 gade. So, ou kon, ou wè m on sèl fwa, right? Yo. Ou wè m on sèl fwa? M ap pale avè w, nou p ap joure nan entènèt la. Lè nou wè lòt, lè nou wè lòt la te kè biznis. Sa w di? Ou vle m di w ki moun ou ye? Di m ki moun mwen ye. Di m ki moun mwen ye. Ap pale kaka. Ou pa janm konnen m. Egri. Ou wè m mete w sou lab mwen. E mouch ou ye. Ap vin di w ap google, w ap google. Kilè w t al nan BET a? M chèche m pa ka wè. Kilè w t al nan BET a? Ou son clown wi menn but mwen renmen. Kilè w t al nan BET a m bezwen konnen. M renmen di la clown yo so m pral entertain ou ok m pral tèlman entertain ou ou pral ou pral ou pral ou pral ou pral fache paske. Moutre m. Nan biznis nou ye a nou chaje avèk prèv one thing for sure. Moutre m prèv. Premye mizik e It's the season of the zoes e pa mizik ou l te ye se mizik nèg Tedda Holmes, Ma Block. Ou konn kote m soti? M soti Pompano Beach. Misye ap pale, moutre m ki moun mwen ye. Apa m kite w nan lav la. M kite w nan lav la. M pa pè w kaka. W ap pale de hit ou fè w pa fè hit. M pa fè. Gade gade yon egri mesye pale. Moun yo follow w, moun yo follow w pou yon sèl rezon. Pou ki rezon? Paske yo wè ke ou gen bon kè. W ap show off, w ap montre moun ke ou gen bon kè, ou vle ede Blaze One, ou vle ou vle ede lòt moun, ou pran popilarite sou èd nan ede timoun yo. Se poutèt sa yo follow w. Pale, m ap kite w pale pou moun yo ka wè jan w sòt. M p ap di anyen. Se poutèt sa yo follow w. Yeah. Ok? Yeah. Ou oblije ap montre moun sou entènèt la ke w se si ke w se la. You are a failure in what you tried before, you didn't succeed. So kounye a la ou oblije vin nan endistri nou an, endistri ayisyen an pou w montre ke you running the show. But you not running the show. E sou fake ou kanpe. M ap kite w pale. M ap kite w pale. Ou te siyen, ou te konn ap vire a Wyclef, anyen pa regle pou ou. Egri a, egri a pale mesye. Tande egri a mesye. Misye di l pa konn ki moun ke m ye. M pral montre nou kote ke m fè yon mizik. Nèg yo al, nèg yo al, nèg yo al fè misye avèk Wyclef, yo fè mizik lan, yo ap choute sou mwen nan mizik la. Ki moun? Ok? Epi misye al, lè sa pa mache pou li, sou, pou Wyclef, misye di l pa konn ki moun ke m ye. M pral montre nou kote misye, kote mwen menm ap jwe avèk Wyclef Miami. Tan pou yo ba misye mikwo, Tan pou yo ba misye mikwo, Wyclef se sou do misye li te moute. Misye se pote l t ap pote Wyclef. Wyclef t ap fè misye fè ti bourik. Ki moun? M pral montre tout moun videyo yo la. M genyen yo la. Ki videyo? Montre, montre moun yo ki moun mwen ye kaka. Ou di w ap montre ki moun mwen ye. Hey, I'm going to. Hey, Moutre m lè w te nan BET a. M pral moutre lè m te nan BET a, m bezwen ou menm ou moutre lè w te nan BET. Atis, nan BET ou te, nan BET ou te ye a, se peye ou te peye wi man. Ou peye pou al nan 106 and Park, Pepe? You, you, you. Non, non, m ap mande w yon kesyon. M ap mande w yon sèl kesyon. Non, yo te peye m because of my talent. M p ap joure w pou moun pa panse e fache m fache. Gade, si moun te ka peye pou al nan 106 and Park, poukisa tout moun pa nan 106 and Park? Fresh. M mande w kesyon. Fresh. M mande w kesyon. Paske yo gen dwa pa konn enfòmasyon sa, ke yo ka peye pou y ale. Yo ka peye, ki, si yo te ka peye, tout moun t ap nan BET, Pepe. My nigga, yo vann tikè a wi. Yo vann tikè chita bò kot Beyoncé nan premye row a? Wi. Konbyen tikè sa vann? Konbyen tikè sa vann? Yo pa vann tikè BET. My nigga, e pa bay tèt ou manti. Yo pa vann, yo vann tikè pou moun kankou w ki chita anlè yo. But si w chita premye row, si w chita premye row, ou pa ka achte tikè. Ak yon chanpyon w ap pale la wi. Chanpyon kisa? Chanpyon souse, chanpyon souse grenn? Ki chanpyon w ye? Non monchè, nan souse grenn. M pa janm wè w nan vi m non Pepe. Premye fwa m wè w, m ap pale, m ap kite w pale pou moun yo ka wè jan egri pale. Pale. W ap bay manti men nou kenbe w egri aswè a. Ou menm ki egri. Pa janm pale de lòt nèg nan vi w. Moutre m ki lè w nan BET a, m bezwen wè. Moutre moun yo. Si w moutre moun yo w nan BET, kòmsi w ap jwe nan BET, moutre yo. Moutre yo. Ap vin di m gen plis ratings. Ki chante w fè? Sa sa ye? Sa sa ye? Bon moun yo pa menm di non, sa sa ye? Ok, danse w t ap danse? Sa e kreyòl. Non, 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 m ap mande w kesyon. Non, m ap mande w kesyon. Ou te ka, ou te ka, ou te ka nan odyans lan, ou te ka nan odyans lan, but ou fin fè sa w ap fè a. Kounye a, kite m fè sa m ap fè a men menm. M pral moutre, m pral moutre m nan BET. Men sa k nan BET a, tande kaka, ap pale kaka. Nou kenbe w egri jodi a. M kite w moutre kaka w la wi, avèk ti vye mayo sal blan w lan. Ap vin di Kool G from Palm Beach. Yo te konn mete ta moun ki pa gen talan chak vandredi. E vandredi ou t ale? M t al jedi menm. Nan gèt marenn ou. M pral moutre moun. Ap vin di w te avèk Wyclef. Valè moun ki jwe avèk Wyclef. M te siyen avèk Wyclef. Ou menm ou jwe avèk Wyclef. Gon diferan. M gon fèlyè. Kay mwen milyon dola kay mwen ye wi. Kaka. Egri. M pral lage nan bouda w aswè a. Haitian Fresh BET. Oh non non non. Haitian Fresh BET. Non non non. Non. Pa pa di anyen ankò. Nou fin wè ti kaka, ti kaka mayo blan w lan. Nou fin wè l. Avè w non men. M pral moutre lè Wyclef te konn ap vole sou do w wi, lè w t ap pote Wyclef tou wi. Bon w ba moun yo manti deja, ou ba moun yo manti deja w ap pale kaka. Manti deja, ki manti m ba moun yo la? Ou ba, ou moutre yo yon vye bagay nan, ou fè yon vye bagay, ou moutre yo. Men BET tande, gade. Kote moun yo ye? Gade. Gade, men BET tande, men sa BET a pepe, men moun yo. Te m fè l gwo pou yo ka wè. Men sa BET a. Men sa BET a. Men sa BET a. Brother. Non, non, fèmen bèk ou. Fèmen bèk ou kaka. E sa BET a tande. Lè yo konn non w. Brother, e pa bay tèt ou manti brother. W ap pase, sa son woulib ou t ap pase sou Wyclef wi. Non monchè, w ap vin di w te nan BET. Nigga. Oh, oh. Men mwen. Gade, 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 gade. Men mwen, men mwen, men mwen kote m ap jwe. Men mwen kote m ap jwe. Men mwen kote m ap jwe. Wè la, se mwen. Wè, m ap jwe la. M ap jwe. M ap jwe. Ou wè ou menm dèyè a? E groupi ou te ye. Men ou. Men ou. Se groupi ou te ye. Men BET tande. E groupi ou te ye. Kounya m pral moutre nou jan Wyclef ap moute sou do misye. Fèmen dyòl ou. Men. Fèmen dyòl ou. Red carpet. Red carpet. Ou janm al nan red carpet? Ou pa wè ak kiyès ou nan red carpet la? Ou pa nan red carpet ak. Non, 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 non. Fèmen dyòl ou. M pral pale. Fèmen dyòl ou. Wyclef pa la, men menm. Yo entèdi m, yo konn non m. Gade, gade, gade. Gade, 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 gade. Fèmen dyòl ou. Gade, Wyclef fè misye pran ti mounda l. Men, men bourik la, men elefan an, men elefan an. Men elefan an. Depi kilè w te rayi m? Depi kilè w te rayi m? Men elefan an. Depi kilè w te rayi m? Men elefan an. Men elefan an. M ap moutre moun yo. Gade, lè w nan BET, lè w nan BET ou ka moutre w nan BET, tande. Men elefan an. Lè w nan BET, ou ka moutre w nan BET. E bourik, e bourik ou ta Men BET, tande. Men red carpet, dyòl santi. E poutèt sa w fache a? Non, men pou sa m fache a, men pou sa m fache a, men pou sa m fache a. Non, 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 pou kou sa. Men bourik la timoun. Men elefan an, men elefan an, men elefan an, men elefan an. Konbyen chante w gen? Te mande w kesyon. Men elefan an. Konbyen chante w gen avèk Wyclef? Men elefan an. Konbyen chante w gen a Wyclef? Gade, brother. Non, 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 mande w kesyon. Hey, Ou di wa ou ta if you really got money, if you really got money, if you really got money, let's do this. I challenge you. I challenge you. Moutre m 50 mil kounya. Moutre m 50 mil kounya. Ou lakay ou? Non, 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 fèmen dyòl ou. Ou lakay ou? Ou lakay ou pa ka bay manti. 50 mil dola w ap pale a. 50 mil dola w ap pale a. M challenge ou kounya. Nan yon mizik, oubyen yon freestyle battle. Epi moun ki genyen, moun ki pèdi ap fè Ayiti kado kòb la. Ok, ann fè l, gade. Moutre m ou lakay ou pa ka bay manti, nou pral kenbe w. Moutre 50 mil dola kounye a, al pran l. Al pran 50 mil dola. Al pran 50 mil dola. Langèt marenn ou. Al pran l. Ou lakay ou. Ou lakay ou. Ou lakay ou. Fresh. Ou pa ka moutre moun yo 50 mil dola. W ap pale de lajan. Mwen m ap pale de talan. Where's your talent? You ain't got no talent, right? So I'm willing to challenge you with your 50K and let's do it. E bourik ou ye. N ap fè, m ap bat ou nan bagay sa, m p ap pale de sa. Ou lakay ou, moutre m 50 mil dola, ou lakay ou. Ou lakay ou, w ap pale kaka, moutre 50 mil dola. Men bourik la. Men bourik la. Misye biza, w ap pale de bagay. Galope cheval la. Men orijinal la. Ou mande Wyclef konbyen kòb li te ban mwen. Ma, oh, mwen bay manti kounya. Ou gen chante a Wyclef? Èske ou gen chante a Wyclef? Non, diferans mwen menm ak ou, ban m di w diferans mwen menm ak ou. M mande w kesyon, èske ou janm fè yon mizik a Wyclef? Ou t ap chache pou Wyclef fè pou ou, mwen menm mwen fè pou Wyclef. Sa w fè pou Wyclef? Kaka! Si Wyclef tande w li bat ou. Si Wyclef tande w li bat ou. M fè Wyclef jwe nan festival, Miami Carnival, it's on my page. Festival. Festival. Pepe egri w ye. Ou son, ou son, ou son. Gade, gen moun ki egri, ou pa manti. M pa gen tan pou ou ankò, tande papa. Ou di w ap moutre moun yo ki moun mwen ye. Moutre moun yo. Moutre yo. Sa k ap fèt? Ou konn ki pwoblèm m toujou gen avèk nèg sa yo? Ta sanble, ta sanble, ta sanble ou fè zanmi an fache la wi, men e mwen l ap joure. That's the thing. E, nèg sa yo viv sou yon mòd entimidasyon kote ke e, nou, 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 mwen menm avè w nou grandi de seri de kote ke nou, Bondye gentan beni nou pou nou soti. So, m pa kwè se entimidasyon ki pral fè nou pale verite. Non, tande, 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 tande. Men sa k pase. Pa gen, pa gen. Bif ke nou t ap pale. Ou konnen, se pa bif nou t ap pale, se. Tande, tande. Okontrè, men sa, men sa ki, men sa ki pa fè m plezi nan istwa a, se ke sa n ap chache a la, n ap chache mete limyè sou de seri de bagay. E mwen menm mwen t ap aplodi jan misye travay avèk Blaze One. That's it! Ou wè mwen di w ke m vrèman apresye, m wè diferans lan nan Blaze One, otomatikman misye kòmanse travay a Blaze One. E mwen mansyone ke misye siyen Blaze One nan Adidas etc. Epi ou menm ou mansyone ke li pa siyen ak Adidas e ke l ap fè spot etc. E on fason pou Pou rive sou yo. Ok. So, sa ki enpòtan pou mwen menm menm, se pou m ta konnen, men ou wè si misye antre nan dimansyon kòmanse ap di betiz sou entènèt la, m p ap menm antre nan dimansyon pale a. Paske se pa sa m ap chache. Menm ligne sa m p ap fè. E m sot wè misye tag mwen nan yon bagay kote l ap siyen yon kontra avèk e epi m wè Tracy McGrady la tou. Brother, men moun sa yo pa reprezante Adidas. But, again, m pa pral fè wout ke misye vle. Baz, si misye siyen avèk Adidas, se ok. Se meyè pou li. Se yon bon bagay ki. ki kòrèk, ke tout moun ap apresye e kontan, epi misye pa montre li egoyis, si l pran Blaze One mete anba men l, l ap eseye vann Blaze One. Se yon bagay ke tout moun ap felisite, so, kiyès ki dwe al di misye yon bagay ki mal la, oubyen kisa l mal konprann la ki fè l gentan ap di betiz la? M pa konn sa li ye non man, but ou konnen, e kominikasyon se kle, E si w byen, si w byen plante l, lè w sekle, l ap grandi byen nan lespri w. Men kanmenm. Antouka, ann pa ret sou sa. Ann chache lòt sijè nou pale. Nou pa ret sou sa. Sa la, sa la ka kreye yon pakèt pale anpil la. Sa ka kreye yon pakèt pale anpil la. Sa w tande la l mennen nou lwen la pandan ke sa n ap chache a se yon bagay ki se pozitivite n ap chache tire nan yon konvèsasyon. Toutafè. E youn nan moun ke ki nan endistri an men ameriken an e ki ka ba nou bèl èd e nan endorsement ke n ap chèche yo e n ap pale endorsement avèk gwo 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 konpayi tankou Bel-Air, tankou Ciroc, tankou lòt bagay ki big nan biznis ameriken an, e se Lex, misye rele Lex Promotion, se misye ki fè marketing pou Rick Ross. Ok? E misye se nèg Leyogàn, on jèn gason m konnen trè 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 byen. E misye se ayisyen. E nou gen de seri de moun nou konnen nan endistri a k ap fè de seri de gran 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 bagay, Roody man, yo jis ap ret tann nou pou nou senpleman fè tranzisyon an vin jwenn yo pou yon segonn. Paske yo ta renmen showcase atis ayisyen yo. Yo ta renmen showcase nou menm pou nou di, pou yo pote nou nan ba yon label. E sèjousi, anpil atis k ap mennen nan mainstream ameriken yo, w ap wè ke yo toujou eseye asosye tèt yo avèk Ayisyen. Paske yo konnen valè nou nan milye pa yo a. Sa ke m ki nesesè, olye ke nèg chita ap bay mansonj, ap di yo sesi, yo sela, yo fè sesi, yo fè sela, pou ka moute tèt yo nan level kote yo pa ye, pito nou travay vè konekte ak moun ki abitye fè yo. Paske moun ki abitye fè yo, yo sou entènèt la menm jan avèk nou. Sèl sa m pa dakò avèk sa Cool J t ap di an, gen diferan kontra, sa vle di gen diferan depatman nan, Adidas se yon gwo konpani jan misye di a, so gen diferan depatman ladan l, gen diferan moun yo gen dwa siyen, gen diferan bagay yo gen dwa ba ou lè yo siyen w, gen chak kontra diferan. Tankou Barbancourt gen dwa gen Barbancourt Haiti, yo gen dwa siyen w se pou pèfòmans, gen yo gen dwa siyen avèk yon pwomotè, se pou bagay yo gen dwa siyen avèk yon lòt atis, se pou l mete mayo a sèlman. Sa vle di gen diferan kontra. Sajès nèt ale!